Maladi sida, se pa di moun nan fin mouri. Se pa paske pa gen tretman, se ke kòman yo konsevwa l, kòman Ayisyen an konsevwa l. Se pa di moun nan fin mouri. Se pa paske pa gen tretman, se ke kòman yo konsevwa l, kòman Ayisyen an konsevwa l. Se ke yo vrèman, yo ap pale moun nan mal. Se kòm si yon moun yo mete apa. Epi strès pral antre nan moun sa a. Moun nan pral inyore tèt li tou li menm. Li pral konprann ke li pa nan sosyete a. Ou konprann sa m di w la byen? Oh, sa k ap fèt la? Ap gen la frè. Yo, aktyèlman sa wi frè. Men premature men pa konn sa premature. Frè, Sony sa w tande. M rekonèt misye. Misye, si se yon moun ki ba ou, si se yon bòs ki ba w kòb sa, pote l retounen. M rekonèt misye. Misye fèt tou malad. Manman misye. Tande frè, tande, e mwen k ap di w. E pa blòd mwen ye? E pa lari yo fèt? Mwen menm, m pa nèg lari, pa vre? Ou konnen m pa nèg lari. Papa, frè, tande m. Ou se zanmi m. Si m gen yon pwoblèm, w ap ka ede m. Ou konnen m pa nèg lari. Ou gentan konnen mwen menm m pa lache. Sony fèt malad. Manman misye. Tande sa k ap di w la byen wi. Manman misye. Yon ekip nèg fè kadejak sou misye. Yo vyole manman l. Pandan yo fin vyole manman misye, youn vin tonbe, Sony vin fèt. Sony fini. Pandan misye fin fèt, konseye w, sa w pral fè a, pa al fè l. Ale frè. N a kwaze. W ap pale pou kò cheri. Men, bay m sot achte pou mwen. Se sa k ka pèmèt ke ou wè moun nan li vin parèt yon fason ke deplorab. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, se manke ankadreman. Yn fwa ke ou bay moun nan ankadreman, yn fwa ke ou konprann sa m di w la, ou fè moun nan konnen se moun ke l ye, enben, di mwen, sa k pral pase? Hein? L ap geri, sòlda pa m. Sa pa, lavi pa fini. Guy, m di, waw! M di, Bondye, w ap kite m tout tan pou m pa wè Sony? M pa ka manje kounya non, kè m poko fin ouvè. Sa kè w gen kounya? Kè m poko fin ouvè nèt. Men cheri, nou pa fè ti mache menm? Nou pa fòk pran yon ti lari, nou mache nou. Ay, ay, ay. Anben cheri, ou pran mennaj nan lari a, ou pa vle wè w. Mache ou di? M vle mache avè w. Gras la mizerikòd. Pa di m ou alèz kote w ye a non. Cheri m alèz, depi m avè w. Maladi pa lanmò. Konprann byen, ou ka fè timoun nan touye tèt li. Gen anpil moun ki mouri konsa deyò. Nan lè moun nan renmen yon moun, petèt nou menm menm nou kanpe an kwa devan li. Konn sa k E demestive se moun sa a, se li menm ki ta pral leve tèt li, se li menm ki ta pral leve fanmi li. Ou konprann sa m di w la? Men m panse ke se wi, ou kapab konprann, ou konprann. Pitit fi m mwen te renmen anpil. Kounye a la wè, la, ale san pwoblèm. Gentan pa renmen l. Men, èske w pa panse ke pitit fi sa a demen si Dye ve ou ka regrèt li? M ap regrèt li. W ap regrèt li. Se yon boul lò, pitit fi. Ou pa konn sa. Se yon boul lò. Chèf. Sa gen la ti bòs? M pa ba w chèz paske w gentan konn kote m ye deja, w konn bagay. Tounen m ap tann lanmò mwen. Poukisa ki konsa menm? M panse ou rekonèt mwen depi lontan menm. Depi lontan baz. M kapab di w pwoblèm mwen miltipliye. Plis toujou? Eh, an palan de tout bagay, pwoblèm miltipliye a, pa konsa avèk sa ou konnen nou konnen an frè, w ap met. Bon, sa vin pou li menm pou l touye m. Epi m piti ou konnen m ap pran imilyasyon, pa vre? Sa e pa tifi mesye a lòt bò a? Wi, li menm. Li menm. Kounye a la, men li. Miltipliye sou pwoblèm pa m nan, papa l mete l deyò. E mwen, m konnen m son nèg, se lanmò m ap tann. Jan m konnen, m konnen m ap mouri. Prese m ap tann. Ya cheri, n ap pran rapò a nou de, ok? N ap pran nou de. Ou menm tande. Sa k ap pran la? M renmen. Sa w gen la ou menm avè Raymond an? M renmen Sony anpil. An gade lè li renmen Sony. Zanmi mwen, bon, m kontan paske m te pase kote w la. Kòm m pale avè w, e ou pa konprann mwen, e ou gen pou w vin kote m, paske ou pale avè m anpil emosyon, ou gen pou al mande m eskiz pou sa. Ou gen pou w wè tout sa. An tou le ka, fò m pa rete, bon, pa gen pwoblèm, m pa rete, e mwen te tou pase pote kòb kay la pou ou, lòt kòb la, kòb kay la, ou sonje? Wi, men ou kapab tou, mwen si ke, wi. E aprè, w al kote mwen. Wi. Anben pou li papa mete m deyò, pa mete ti pou li papa, ok, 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 tande sa m ap di w, pou li papa mete deyò, ou pa konn tray Sony? M konn tray li dja, m gentan gen tray la deja, dja. Wi, depi m te kola Sony dja, e maladi Sony gen an, m genyen l tou dja, kounya n ap tann lanmò nou nou de, ok. Kounya ou konprann? Frè, sa se pwoblèm pa m. Tande sa m ap di w. Sony pou pa t asepte dja l asepte. Kite moun pale, kite moun pale. Si m te konnen, dja kounya mèt pale mwen si m te konnen, si m te konnen si e pye nèg la t ap vin mare frè m, m pa t ap mennen w la non. Men frè m, papa l mete l deyò. Sony. Papa l mete l deyò. E m pa konnen. Sony. M pa konnen. A monchè pa kriye frè. Sa misye gen la menn? Koulè, ok. Kouman w ap fè konsa menn? Poukisa w ap miltipliye? E ou t fè sa wi. M pa janm souri nan vi m. E ou fè tout vi m pa janm souri. E ou fè sa wi. M garanti w si Sony gen yon pwoblèm, e pa sèlman Sony k ap pase konsa. Ok, ok, ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. Sony, monchè, nou tout la, M pa fou non, m pa fou. Se yon moun malad wi, m pa fou menm. M pa fou menm. M ka pale devan ti manzè, pa vre? Ou mèt pale, pa gen pwoblèm. Sony, mwa pase. Mwa pa. E baz mwen ye frè. Ou mèt di m, ou mèt di m li. Nenpòt sa k gen ou mèt di m li. Si e konplo y ap fè. Sony gen pwoblèm pa li, pa vre? Ou menm ou vini avèk yon lòt pwoblèm ankò. Sony, monchè, animal nan mal, li nan mal nèt. Wi, ou mèt di m. Si e konplo y ap fè pou yo fè machin kraze m, dja ou mèt di m li. Reziye m menm. Reziye m. Dja se konsa l te ekri pou m mouri. Misye gen gwo pwoblèm vre man. Anpi. Manman m fè m nan kondisyon sa. Tout elèv lekòl lage m pou m kite lekòl nan kondisyon sa. Tande sa m di w la. Gad kote m ap viv. Kote manman m te kite m nan, yo mete m deyò kounye a m pa gen kote. Chak kote m pase m fè yon ti dòmi. Ou sonje lotrefwa pandan m sou wout la, m kwaze ansanm avèk yon jenòm. Misye ap mande m si m pa rekonèt Sony. mande maladi pa tonbe sou pye bwa. Vini met rad sou kò w al lekòl. Lè y ap di w sa, pa kriye tande. Maladi pa tonbe sou pye bwa e sou kretyen. Men, m ap mache, pandan m anvi di, pandan m ap pral, m anvi di misye non. M antre yon kote, pa dèyè kay, anba. Lè m rive m antre avèk misye, m wè misye montre m yon zam, ou konnen bagay sa yo m pè yo. M wè misye avèk yon zam nan men l, misye montre m, li di, li pa montre m kòb la non. Misye gon, li di li gon kòb nan pòch li ke yo bay pou yo tire w. Sa w ye? Sa m fè? Poukisa? Oh Jezi papa m nan, bon e konsa w kite m? Ja e konsa m te vin pou m mouri. Wi. Ok, lè nèg ki fin bay, misye, nèg ki fin di. Kisa m fè? Poukisa? Sa vle di moun ap mache dèyè m pou touye m? Monchè, m pa konn sa. Sèlman, misye nèg ke mwen, jan m wè misye, jan m wè misye a frè. Gade.